Bonjou, bonswa la sosyete, depandamman de lè ak ki kote ou pral gade videyo sa. Nou kontan retwouve ou pou yon lòt videyo. Antretan, n ap di ou mèsi pou fidelite ou, n ap mande ou toujou rete konekte avèk Vwa Enterè Tomasik, rete konekte ak paj Maxime Ivoire, konsa ou kapab toujou jwenn videyo ke nou menm nou gen pou nou pataje pou ou. E si ou menm ou potko abòne avèk paj Maxime Ivo a, n ap mande ou al fè sa koulye a pou kapab rete konekte avèk nou, e a chak fwa nou lage yon videyo konsa ou menm ou kapab jwenn li. N ap mande ou lè w fin gade videyo sa, pa neglije pou mete ti pous ble a pou nou. Konsa ou kapab ankouraje nou e n ap kontinye travay pou nou pote enfòmasyon pou ou. Men nouvèl la, medam e mesye, enfòmasyon nou pote pou ou, Jeneral Barbecue ki se pòt pawòl G9 la pran desizyon pou bay yon lese pase ak kamyon gaz yo. Li mande pou tout ponp relouvri pòt yo e vann gaz la nan menm pri li te konn vann avan. Yon desizyon ke nou kapab konstate ki mete souri nan lèv tout pèp ayisyen an ki t ap soufri depi lontan pou yon kesyon gaz andedan peyi a. N ap envite ou koute Jeneral Barbecue li menm ki t ap bay konferans de près sa jodi vandredi a ki se 12 novanm 2021 an. Ann koute Jeneral Barbecue. Avan 18 novanm 2021, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, deside fè yon trèv pou pèmèt tout Ayisyen medite sou dat 18 novanm 1803, sou valè batay zansèt nou yo te mennen. E se nan kad sa a, avan 18 novanm 2021, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye deside fè yon trèv refleksyon pou pèmèt tout Ayisyen medite sou dat 18 novanm lan 1803 a. E se nan kad sa a, fòs revolisyonè E se nan kad sa a, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye sou tout peyi a, patikilyèman nan tout zòn li gen manm ak alye li yo, yon semèn refleksyon sou batay Vètyè a, 18 novanm 1803. Inite ak lanmou ki sòti nan san zansèt nou yo ki te fè batay sa a kontinye koule nan san pa nou. E se pou sa, pandan semèn refleksyon sa a n ap lanse jodi a, n ap mande Leta, sektè prive a ak sosyete sivil la 9 bagay prese prese. 1, Santral Vare dwe louvri pòt li byen laj depi aprè midi a pou gaz la sòti san kè sote. 2, Apati jodi a, kamyon sitèn yo dwe vin ravitaye san kè sote, jodi an menm. 3, Chofè transpò yo mèt reprann travay jodi a menm. 4, Tout ponp yo dwe louvri ansanm depi aprè midi an pou vann gaz la ak pri li te ye anvan an. Lopital, 5, Lopital, biznis, lekòl, inivèsite, anbasad yo dwe jwenn gaz achte nan ponp yo san pwoblèm depi aprè midi an. 6, Tout enstitisyon leta ak prive ka louvri pòt yo san pwoblèm apati jodi a pou kontinye travay ak koumanse reflechi sou dat 18 novanm lan. 7, Lavi dwe retounen swadizan nòmal jan sa te ye anvan pandan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout ap raple ke lavi chak moun konte nan peyi a. 8, Kidnaping, vyòl, vòl, asasinay dwe sispann. 9, Cha blende yo dwe fè bak. al nan baz yo imedyatman, sispann tire sou katye popilè yo, kanpe sou pèsekisyon politik la. Lapolis dwe pito jwe wòl li nan lari a, nan bay sekirite toupatou pou kidnapè ak kadejakè pa itilize zam pou tire nan tout zòn kamyon sitèn yo ap vin pran gaz yo. N ap fini pou n raple, semèn refleksyon sa a ki gen rapò ak dat 18 novanm lan pral pèmèt nou jwenn opinyon 10 depatman ak dyaspora a klèman sou demisyon PM defakto Ariel Henry san kondisyon. Trèv refleksyon sa a se pou pwouve bon fwa nou, santiman lanmou pou frè ak sè nou yo nan peyi Dayiti. Nou toujou di sosyete a ke se nou, fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye manyen youn, manyen tout, k ap bloke peyi a. Jodi a, nou se yon fòs. Nou pwouve li. Tout moun wè fòs nou. Nou tout wè Ariel Henry pa ka dirije peyi a k ap depafini. Kòm se fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, kèk moun di ki bloke peyi a pou l pa mache e k ap kraze li, nou pran desizyon lage l pou l mache. Trèv refleksyon sa a pou moun sa yo wè si se vre sa yo panse de nou an. Nou la, n ap pran nòt pou Ariel Henry pandan n ap mande ak tout aktè politik, sektè prive e sitou ak laprès pou yo pran responsablite yo. Paske si Ariel Henry pa demisyone, menm pwoblèm yo kontinye, n ap leve trèv la e se pral dènye manch batay kont li an. Lè sa a, pèsonn p ap ka repwoche nou anyen ankò. Batay politik ame fèt nan tout peyi nan mond lan pou w defann dwa w. Tousen te kòmanse l, Desalin kontinye ak Petyon, Kristòf, Kapwa ak lòt yo. E se gras ak sa, Ayiti egziste fizikman. Donk, n ap kontinye chèche liberasyon mantal la. Lòt Ayiti a, lòt Ayiti a ou lanmò. Viv fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, viv Ayiti! Jimmy Cherizier, pòtpawòl fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Se te Babekyou, Jeneral Babekyou, pòtpawòl G9. Repiblik Dominikèn kontinye ap depòte Ayisyen pa pil e pa makòn. Yon reyaksyon ki pa fè pèp ayisyen an plezi ditou, sitou nan fason y ap ramase e depòte Ayisyen ki refijye nan Repiblik Dominikèn. Ann swiv nan yon videyo kijan sa ye nan Repiblik Dominikèn. Detenidas, embarazadas y niños. Provincia Montecristi y Dajabón. Vwala medam e mesye nou kapab konprann nan ki sitiyasyon ayisyen li menm yo twouve yo nan Repiblik Dominikèn nan dènye jou sa yo la e ki sot pase a mesye yo pa epanye ni fanm gwo vant ni timoun e donk ou te mèt ti bebe ke se yon fanm gwo vant donk yo pa epanye. E mesye yo li menm dènye jou sa yo m pa kache di w si se pou medam yo genlè yo pa gen okenn krent pou medam yo, yo depòte tout moun ki se ayisyen yo jwenn sou wout yo nan Repiblik Dominikèn. Lòt enfòmasyon avan n ale, n ap fè ou konnen ke Lèzetazini pran desizyon pou bay avèk peyi Dayiti, alò Fòk nou di w yo fenk antre Ayiti nan yon lis peyi ke yo genyen pou yo bay viza travay nan ane 2022 an. Donk, m panse se yon opòtinite pou anpil Ayisyen li menm ki te reve al travay nan peyi Lèzetazini. Donk, opòtinite a rive an 2022 an la, pral gen posibilite pou plizyè Ayisyen li menm jwenn posibilite pou y al travay nan Repiblik Dominik, padon, Ozetazini. E teritwa de mwa satan. E anpil Ayisyen ap jwenn posibilite pou y al travay nan peyi Etazini. Donk, se Lèzetazini ki pran desizyon pou bay viza travay sa yo nan ane 2022 a. Medam, mesye, mèsi paske ou t ap swiv Vwa Entè Thomasik, toujou rete konekte avèk nou. Si w poko abòne a paj la, fè sa koulye a la. Epi anvan w kite videyo a, sonje like, e pataje e lèse yon kòmantè, konsa nou kapab konnen si videyo sa li menm li te enterese w, si vrèman li fè w plèzi. E menm si li pa fè w plèzi, fè nou konnen, e konsa nou menm n ap travay pi plis pou nou kapab pote bon jan enfòmasyon pou ou e fè pli bon travay e nan videyo nou menm n ap gen pou nou pataje pou yo. Mèsi paske ou t ap swiv Vwa Enterè Thomasik. Au revoir.